Yo men. Sa k gen bòdè m? Dat pase ou pa janm wè John? Retounen nan kòb ou tande. Dat pase ou pa janm wè John? M pa janm wè misye non. Tenten, m pa wè misye menm non apa. Gen la ti mesye yo. Oh, kounya m mande pou ou la, men. M la, m poze. Ah, m pa wè w menm non men. M la men. Yo men. Depi aprè men m ap chache w men pou m ba w news men. Jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Lage nan menm non. Kisa k pase nan blòk la baz? Lage nan menm. Monchè. Ok. Avanyè, ou konn matant mwen an? Hein, Alicia. Vwala. Michael. Lè m rive, m jwenn li fin bouyi kite 10 bòy. Ok. Pou tonton m nan. Konn tonton m nan se nèg ki manje anpil. Depi Michael pa janm vle ban m manje. Monchè m ale nan manje a bòs la. M pran 5 bòy. Tou ankè m manje. Lejand, lejand. Annik lejand, lejand. Palan de sa mesye. Avanyè m al andeyò mesye. Baz, a kisa ou konnen moun andeyò fè bòy baz? Misye pral kraze peyi a. Avèk tè blan wi baz. Bon jan bòy la papa. Sèl lejand nèg sa. Annik lejand wi. Sa pa m ap bay lejand non. Lejand wi. Oh. Ok. Men si w menm bay dosye sa misye di a, sa poko lejand. Kisa? Nan lakou kay grann mwen frè m. Ou sonje grann mwen? Manman pitit mare. Yo. Ou konnen, ou konn tande moun Deplase w, n ap di w granmoun ap pale, deplase w. Bezwen ti fèy pou fè te. A m konnen depi lontan. Ou antre nan lakou moun ou sèlman pran baz, se pa la. Wi. Lakou kay grann mwen kote ki gen prensip, lakou kay grann mwen. Pou yon moun bezwen fèy te, e sa fè si yon moun anlè ou anlè ou sou moun, ou pa ka al nan lakou sa baz. Pase si se yon ti fèy nan lakou sa k pou sove w sou moun, ou pa mande, ou pa konn mande, w ap mouri. Nan lakou kay grann mwen frè m. Pou w bezwen yon ti fèy pou fè te, se mande pou mande pyebwa fèy la. A mesye, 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 evolisyon, e mond lan k evolye, sa n ap fè m konsa?